Nan peyi Ekwatè, tout moun chita, men nan machwè, y ap gade kisa k ap pase nan peyi a avèk kesyon ensekirite ki ap monte. Bagay yo kontinye ap ogmante, vòlè ap rantre nan tout biznis, tout moun pa sekirize, yon peyi kote ke nou kapab di bagay yo dejenere. Menm lè gen kamera de siveyans, sa pa enpeche vòlè rantre nan makèt, nan bank, nan tout lòt enstitisyon pou yo rantre al vòlè, malgre yo konnen kamera kapab pran yo, men sa pa etonan. Sa pa etonan, yo kapab rantre fè tout sa yo vle e yo prè pou yo sòti. Lapolis yo menm, bò kote pa yo, trè trè mobilize nan sans sa a, yon fason pou yo wè kòman yo kapab pote kole avèk pèp la pou yo mete sekirite sou tout teritwa nasyonal la. M ap avèti w pou m fè w konnen, nan moman mwa desanm sa a, lapolis la tèlman detèmine, yo menm ogmante kantite polis ke yo te genyen an, yon fason pou kapab sekirize pèp lan. Menm jan ke yo te pwomèt sekirite, se pou sa y ap travay, se sa k koz lapolis nan peyi Ekwatè pa dòmi lajounen kou nannuit pou yo kapab kontrekare avèk bandi, vòlè ki vle fè fas, ki vle mete peyi a nan yon sitiyasyon tèt anba. M pa konn si m te di w sa, wi, Ekwatè menm rantre nan ka kidnaping, nan moman kote n ap pale avèk ou kounye a la, yo menm dejenere, yo menm kidnape frè yon vis prezidan, yon èks vis prezidan, yo kidnape yon frè l kote ke yo te reklame yon ranson de 400 000 dola. Men malgre tou, otorite yo te deplwaye al pran l. Donk, bagay sa a vin koz ke otorite nan peyi an vin deside chita rapid sou yon desizyon kote tou tout moun ki gen biznis yo, nou kapab di antreprenè yo, yo menm ki santi biznis yo, malgre yo gen ajan de sekirite, yo gen kamera de siveyans ki enstale nan biznis yo, yo vin santi ke biznis lan, li pa twò twò konfòm nan fason ke l ta dwe sekirize vre. Pa bliye, Ekwatè tou yo sèvi avèk sistèm dalam, ou kapab enstale l sou telefòn ou. Otomatikman ke w ta kapab wè yon bagay k ap pase, ou kapab tou alète lapolis, otomatikman y ap pote w konkou. Men sa pa etonan ke vòlè yo, yo menm ki trè konn sa y ap fè a, ki trè prepare, ki trè mobilize, yo konn menm rantre kèk kote, yo kraze kamera ki anndan yo, yo konn rantre, pran sekirite yo, mete men dèyè tèt yo, dezame yo, fè yo kouche atè plat e menm rantre, fin pran sa yo bezwen pran yo, epi apre sa, yo sòti, y ale fè wout yo san kè sote. Malgre dèfwa, lapolis konn arive mete lapat sou yo, men sa pa etonan, nan to chomaj lan ap ogmante an, se konsa tou, to ensekirite an li kontinye ap ogmante nan peyi an, tout moun oblije lage yo nan yon fason, tout ti jèn yo, ou nan bis, fòk ou trè veyatif, telefòn ou pa prale, yo, y ap pran n nan pòch ou kanmenm. Bous ou, y ap fouye w, y ap pran n. Yo pa bezwen konnen yo te nan mitan foul, ou gen dwa ap mache konsa ak telefòn ou, epi nèg la nik pase li bap, li pran nan men w, li kouri. Donk, nan sans sa a, nou kriye pou n di ou menm ki se Ayisyen tou ki ap viv nan peyi an, trè trè vijilan, paske moman sa a, nèg yo pa jwe e yo byen detèmine yon fason aske pou yo menm, pou yo kapab fè sa y ap fè a. Ou pral trè etone pou m pral di w sa ke m pral di w la. Nan peyi Ekwatè, jan ke m te di w lan, donk otorite yo avèk antreprenè yo te reyini nan to yo wè bagay la ap ogmante, yo oblije pran yon desizyon avèk ministè defans yon fason pou yo kapab vini. Tout moun ki genyen biznis pou gen otorizasyon pou pote yon zam. Wi, se yon zam a fe, tout moun ki gen biznis, gwo biznis ou ti biznis, chak grenn moun kapab gen aksè otorizasyon pou gen yon zam anndan lakay ou pou defann tèt ou. Nan moman kote m ap pale avèk ou kounye a, genyen plis ke 9000 Ekwatoryen ki deja nan pwosesis, ki gentan jwenn tout dokiman legal pou yo pote yon zam, ou yon 9 milimèt ou ankò yon 38 andedan lakay yo oubyen nan biznis yo, yon fason pou yo kapab sekirize tèt yo, sekirize biznis yo, sekirize madanm ak pitit yo, paske ou gen dwa rete moun nan parèt li frape pòt ou, li di w l ap travay nan tèl enstitisyon, li menm montre w badj li, donk li vin nan resansman, lè w fin ouvri ba li rantre lakay ou, se lè sa a li rale zam anndan an pou l friz ou. Ebyen nan kontèks sa a, donk ministè defans, tout papye yo te konn mande pou legalizasyon zam yo, ebyen yo pran rezolisyon diminye yo e menm retire sa ki trè difisil yo, yo kite sa ki plis fasil yo, yon fason. tout moun, ke w te fi, gason, oubyen ou gen biznis ou pa. Donk, si toutfwa ke w deside pou pòte yon zam legal nan peyi Ekwatè, donk ou prale nan ministè defans, ou pral fè tout papye legal ou, donk ou gen aksè pou lè w fin fè tout papye legal ke otorite yo mande an, lè sa a, ou deja kalifye pou gen yon zam oubyen yon pistolè, jan ke n kapab di, pou pote anndan lakay ou. Men nan kontèks sa a tou, èske bagay sa a pa pral mete plis pwoblèm? Antouka, kòm peyi an se yon peyi, nou kapab di jan n di w lan, lapolis ap travay 24 sou 24 pou mete sekirite nan tout teritwa nasyonal lan. Donk, yo menm yo konnen tou nan ki fason yo pral fè pou frene to ensekirite sa a ki ap monte an. Paske poukisa? Èske menm moun sa yo tou ki gen zam nan men yo? Jan n konnen dèfwa gen anpil Ekwatoryen ki sitèlman pa vle wè Venezyelyen, tout bagay ki pase yo di se Venezyelyen ki fè l, èske yo p ap tou kòmanse, si yon Venezyelyen ta menm ouvri bouch mal avèk yo, swa nan yon biznis ou kèlkonk, èske menm moun sa yo p ap ouvri kout zam sou Venezyelyen sa yo? Donk sa a, mwen menm se yon kesyon ke m ap poze tèt mwen, e mwen menm tou m chita, m ap swiv pou m wè kòman bagay sa ap pase. Donk, antoulèka, pa bliye w sou chanèl Valès Equateur, pa ale san ke w pa abòne avèk chanèl la. Mèsi.